Ricardo. Live la sou ou, Ricardo. Kòman nou ye? Kote ti tèt live la? Tripotay twòp. Fè m parèt. Fò pale. Lè m ap pran zen ba nou konsa fò nou Live la sou. Mes amours, kòman nou ye? Ou pa mouri. Hello, hello mes amours. Kòman nou ye? M pot live la pou nou, pou nou wè jan Sara gwosi moun k ap plede pale yo. Mèsi. Mèsi cheri. Kòman nou ye mes bébés? Ooh timoun, kòman nou ye mes amours? Mwen pral nan live la timoun, mwen pral nan live la. Share le live. Pou sa? M malad wi mes amours. M vin anonse fen ma soeur lan. Pou pwogram nan tou. Nou wè nou poko jwenn fen ma soeur lan. E pou pwogram nan map rezève l timoun. Fòk m rezève li pou ti tèt pwogram nan. Tout moun ki bezwen tèt fen ma soeur yo. Timoun nou pran kat nou an deja? Hein? Le 27 desanm. Nap tann ou cheri a. Depi w bezwen mwen avèk Ricardo. Konsa, konsa nou prale. Dezole timoun, konsa pou nou vin wè nou nan ti tèt pwogram nan. Hello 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 les fans nap choute la. Hey nou twò cho. Nou twò cho nou pap ka bay rès la. Se pa nap marye. Sa gade w. Apa se marye nap marye. Sa gade w. Nap fin gate sa. Nap fin gate sa wi menm. Se konsa pou n vin wè m nan ti tèt pwogram nan mes amours. Avèk bebe a. Wi nou gen e surprise spesyal. Dayè nou gentan kòmanse choute fen ma soeur lan. Imaj yo ap bèl, nou gon bèl entrig. L ap vrèman bèl, n ap apresye l. Epi aprè sa pou nou ka pase nan lòt pwojè. Paske Queen nan gen bèl pwojè l ap prepare pou nou, tèlke, m poko ap bay tit la. M poko ap bay tit la men bèl bagay. De tout fason, gen sipriz, gen lòt pwojè k ap vini. Mwen panse pou moun k ap mande mwen pou Escort Girl yo, nou gentan choute plis pase 5 epizòd. Donk mwen vle seri sa parèt sou yon lòt fòma, se sa k fè m ap pran plis tan avèk li pou m prepare l, pou pa gen ratman ladan l youn, lèfini pou n ka satisfè. Gen anpil moun. De tout fason e pa live mwen li ye non men map tou di sa. Gen anpil moun kap pale de Olo Toure se yon film sou Netflix ki baze sou escort girl tou. M panse yo gade l. Donk se yon film ke mwen gade tou mwen menm li gen se menm istwa a se menm sijè a ke nou trete men sijè pa m nan nètman diferan. Ou konnen m te fè yon gwo rechèch dokimantè sou kesyon escort girl yo, medam lari, medam kap travay nan club yo. Donk mwen panse rechèch sa va pèmèt mwen ke m pote yon bèl istwa pou nou ke n ap renmen anpil. De tout fason, se yon script ki ekri, se pa bagay ke m pran m fè a la lejè. Se yon istwa ki te la tou depi lè mwen t ap fè Kalvè. Depi lè m fèk kòmanse Kalvè, Kalvè gen kèlke mwa, m te gentan gen Escort Girl nan tèt mwen pou m te fè, m te kòmanse ekri script lan. Men kòm m te gen lòt twòp istwa, m pa t ka kòmanse l. Donk se sa k fè se nan peryòd sa ke m chwazi kòmanse. De tout fason, se pa live mwen ke l ye. M ap mande nou pou nou prepare nou pou pwogram 27 desanm lan, kote n ap wè Queen nan avèk King nan. Wi, ki pral fè lòbèy. Ki pral fè lòbèy nan Quartier Latin. Ti lòbèy sa yo nou ka fè yo timoun. El Quartier Latin, Place Boyer. E lòbèy sa yo pral gen timoun. C'est la mariée, s'il vous plaît. Wi, enjoy. Wi. C'est sûr. C'est la mariée, s'il vous plaît. Konsa pou vin enjoy, ok? Gen sipriz pou nou, timoun. Anpil sipriz. Oi, tan nou renmen sa. Gen moun ki di Stone ou gen nan men w. Oui, nous avons dans nos mains. Mezanmi timoun banm ti tèt live la tande m al gade pa m. Oh men Kendji wi. Kendji! M live wi. Relel mwen. Kendji. Vin parèt nan ti tèt live la. Uhmm. An ka moun. Konnen. Abò a te mi ap mande pou ou. Timoun, pase pran tikè nou an rapid. Pa ret anpil. Tout VIP yo gentan fini. Bon, fò n ale wi, nou gen lòt ti moun fè. Wa te gentan prè? Strong kijan w ye? Mwen trè byen, apa ke n ap travay di pou nou pote de trè bon rezilta pou fanatik yo, paske m konnen n ap ret tann mwen an fòs sou rezo a, gen kèk tan ke m pa lage. De tout fason, m ap salye tout fanatik Jenny Queen yo, m ap salye tout moun ki rete fan fidèl, ki toujou abòne, ki toujou gade pwojè yo. Sa fè nou anpil plezi e sa kenbe nou nan kè, dirèkteman nan kè. Nou pa souvan pale, nou pa souvan monte sou rezo a pou nou pale, paske nou toujou ap travay, nou toujou ap prepare, ap reflechi, epi ap prepare de choz pou nou. Men se pa paske n pa renmen pale avèk staff lan, n pa renmen pale avèk fan yo. E konnen ke nou renmen nou anpil, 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 menm ke nou pa di nou sa souvan. Dakò? E chak fwa nou jwenn yon okazyon pou nou pwouve lanmou sa, nou toujou fè l avèk anpil, anpil emosyon, avèk anpil, anpil fyète. One love tout moun. De tout fason, si nou gen kesyon nou ka toujou poze, Queen nan ap reponn, epi lè kesyon yo pètinan, m panse mwen menm tou, m ap monte nan live la m ap reponn. Dakò? Pou kiyès? Wi, li pap li pap ka. Kise? Ah telefòn nan paka kanpe m tap metel kanpe hein sa di la metel la. Metel la. Kite m kenbe l. Non, si w metel la ap pi bèl. Kilè fèt son? Sa pi gwo ke sa. Mwen fèt 12 juin, m panse se jiskan juin ane pwochèn, 2021 n ap wè l. Donk, an jeneral, m pa konn fè gwo tapaj lè fèt mwen, se sa k fè se rarman m poste lè fèt mwen. Fèt ki sot pase a la, m pa t vrèman poste vrèman, paske m t ap travay, m te nan tounaj Makandal. Donk mwen panse ane pwochèn m ka fè petèt yon bagay ki diferan pou fanatik yo. Ou pa bay feyton Strong? Jan m di an, m te gen anpil feyton m te anvi tèmine yo paske istwa yo te gentan pran twòp tan deja. Mwen m pa renmen fè istwa ki twò long kòmsi pou m pèdi nan sijè an. M panse m ap prepare Escort Girl pou nou. Nou gen Ma femme est en danger n ka distrè nou ansanm avèk li. Nou gen Ma sœur est mon ennemi ki la toujou, ki pral fini, n ap prepare dènye epizòd lan. Epi m panse nou gen yon lòt pwojè k pral vini ankò, yon pwojè aksyon. E m pa konnen si m ap chanje tit la. Pwovizwaman, n ap rele 3 Zam. Dakò? N ap prepare postè a, n ap prepare tout bagay la. Men istwa sa ekri deja. Mwen ekri l depi 2015. Donk, rete branche, n ap jwenn istwa. Anpi mwen gen Dènye Regrè tou avèk Damos Image, ke n ap jwenn yon entwo talè konsa m ap lage li. Apre sa, mwen panse nou gen pwojè Queen nan k ap prepare la ankò, m ap jwe ladan li. An plen istwa k ap prepare toujou. Men mwen pa vle fè bagay yo menm jan m te konn fè yo lontan an. Rete branche. Dakò? M ap retann lòt kesyon yo. Sa lè w vin Etazini la e lakay li pou desann. Pèp Etazini. Gentan gen moun k ap resevwa. Yon fanatik. Dat m kanpe timoun, m kanpe nan feyton, m kanpe. Sa w konn sa w bezwen wè. Eske nou pa wè Sarah sexy mezanmi? Trè sexy. Men ni. Gade Sarah pou nou wè. Eske nou pa wè l sexy? Hein? Eske Sarah ansent? Bon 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 nou wè Sarah mwen eske Sarah ansent? Men ni men Sarah mezanmi men ni. Jije avèk fè zye nou, zye nou, zye nou ka ba nou sa n bezwen konnen an. Men ni wè. Sexy la. Farah Guillaume mwen sa wap di yo la youn pa enterese m cheri. Youn pa enterese m. Ou pa bezwen di yo. Hein? Anpil bagay ou wè lap di la. Men sa m di li pa enterese m, m pa bezwen konnen. Non, achte l nan live. Pa bezwen. Vwala moun sa yo la pou kap bon love. Wi pou moun kap bonm love la. Oh cheri. manman, kòman w ye? Wi, gade jan sa ka ye sou mwen. Konsantre m konsantre wi. Cheve an fè w byen Queen. Merci, merci bebe m. Ou depi nan vip wap gen tab wi cheri a. Oh Pa non pa bliye moun ki nan vip yo wi menm ke moun ap tout moun ap gen tab men vip ap men vip an lap diferan uhmm wap gen bwè. Ou pa reponn mwen non son Jenny di son poul fèm kado ii pou fèl kado 100 dola ou pa konn kiyès pa konn kiyès ki dèyè ti tèt paj youtube yo non. Konnen peyi a pyeje. Merci merci Victor. Oh oh Pantalon sa pa ka tache. Pa tache okenn pantalon oh oh sa pral tache. Li ta pral tache. Jenny kòman map fè jwenn tikè pam nan. Wap vin achte tikè a cheri. Nan sin air wap jwenn yo e la yo disponib. Bay adrès la pi byen konba. Yon perik ki nan tèt mwen an timoun. Yon perik ok yon perik yon lis ki nan tèt mwen. Wi Sarah ou bèl anpil. Merci. Yon lis timoun ki nan tèt mwen. Madam Carline lakay li timoun. M pa ret menm kote a madam Carline. Manman m la wi. Kouman w fè w pa wè non. Ou pa wè bon w avèg. Strong e strong wi ap bay love tou. Wi. Poukisa m pa kite l mete pantalon mezanmi bon moun nan oh kòman m fè pa kite l mete pantalon an yon fanatik wi pa kite w mete pantalon. Wè m pa wè vre. Ou avèg. M pa wè vre non. Oh! Ok mande pou song, fè song parèt. Hello Bonsoir les nouveaux branchés. Sarah yo renmen w anpil. Mwen renmen w tou bebe. Yo love Sarah. Oh gade ti cœur. Pou song, ti kè ou sa yo. Wi, pou song wi. Merci pour les cœurs. Oh oh, kè m la Je les aime. Fòm gen jalouzi. Moun k ap voye ti kè yo, pa gen pwob. Pou moun ki branche nan live sa e yeah m te. Ou te kisa? An, m te kisa? E ou k tap pale. Non, de ti pwojè m ta pral pale wi. De pwojè. Pale non. Pou moun ki branche live sa, e nòmalman konsènan nouvo pwojè mwen genyen an ki se Escort Girl, gen anpil pale anpil sou pwojè sa e konsènan teni medam yo. E nòmalman mwen te vle atake sijè sa, paske m toujou atake de sijè diferan, de sijè tou m panse ki nan, ki fè sosyal. Lè m di diferan, se pa premye fwa ke m atake yon sijè ki epine, tankou mwen te gen ensès deja, ensès se yon seri de bagay ki rive nan sosyete nou an, kote papa ap kouche pitit yo, frè ap kouche avèk sè, m kwè m te atake sijè sa deja, tout moun te konnen l. Donk se yon sijè ki te fè anpil pale anpil. E mwen tounen avèk escort tou k ap fè pale anpil tou, paske se yon sijè ki baze sou pwostitisyon e sou trafik imen, m kapab di sa, paske nòmalman lè ou nan yon sosyete kote gen anpil chomaj, gen anpil jèn fi ki nan mizè, donk li trè fasil pou jwenn de fi k ap vann kò yo pou yo kapab fè kòb. Donk m panse Escort Girl se yon istwa konsa ki pale de kòman medam yo fè ateri nan lari an, kòman yo fè ateri nan kesyon pwostitisyon, ap vann kò yo. E anfèt gen anpil pakou, chak moun pa swiv menm pakou, chak medam yo pa swiv menm pakou. Men se yon sijè ke m te vle abòde paske li gen anpil leson kapab tire ladan li, li gen anpil aspè moral tou. Istwa a, li gen anpil nidite ladan l, m kapab di sa, li gen anpil nidite, li gen vyolans, langaj yo gwosye ladan l tou, sa fè m te avèti sa nan trailer ke m fè sòti an, e m panse m fè yon trailer ki rezime an gwo yon sètèn pati nan istwa, men pa tout istwa. N ap jwenn lòt trailer, petèt lòt entwo avan ke nou kòmanse lage pwojè an. Ok, donk si fanatik yo gen kesyon, nou ka toujou ekri m nan kòmantè yo, m ap toujou reponn e m ap toujou kapab espesifye istwa la. E m panse m gen yon live pou m fè tou, mwen menm pou m pale plis an gwo e an laj, epi pou nou sispann kritike medam nou wè k ap jwe nan pwojè yo, dakò? Pou nou sispann kritike yo paske se aktris ke yo ye, se yon pèsonaj ke mwen ba yo entèprete. Donk yo entèprete l jan ke yo dwe entèprete a, dakò? M ta swete ke nou toleran pou nou kapab pèmèt sinema a avanse, paske se pa sèl mwen menm k ap fè jan de pwojè sa yo, gen anpil lòt atis, m panse, k ap travay sou de sijè konsa, fò nou toleran anvè yo menm pou nou konprann ke se avèk anpil sakrifis ke moun yo arive jwe. Dakò? Se ti pwen sa a m te bezwen mete sou i yo pou nou. M espere ke n ap poze lòt kesyon ankò. Dakò? Oh mèsi, mèsi, mèsi pou tout ti bizou yo, pou tout kè yo. Sa fè m anpil plezi. E m kontan wè yo anpil. Norzilia madanm li renmen l konsa Humm. Kijan? Dayè yap di figi w di. Oh wi figi m trè dur chérie m trè fyè non non e m trè fyè de figi du an paske nòmalman e kèlkeswa moun ye avèk laj figi w ap fini pa du kanmenm ok men se Men se kesyon de se kisa w genyen kòm kòm konesans, se kisa w genyen kòm bagaj pou pataje, pou enfliyanse yon seri de moun, m panse se sa ki enpòtan. Paske gen anpil moun ki gen figi di ki pa ka enfliyanse moun sou rezo a, ki pa ka pote yon seri de mesaj pozitif, ki pa kapab fè yon seri de pwogrè nan anviwònman yo kote ke yo ye. Dakò? M panse, donk, de tout fason, moun ki pou renmen w ap toujou renmen w. Menm kon moun gen figi mou y ap renmen w oubyen ap rayi w. Wi, tankou, yeah, jan moun yo kapab di an. Madanm mwen renmen m konsa, manman m renmen m konsa, e m panse anpil pwofesyonèl renmen m konsa tou. Donk, m pa ka, m pa ka fè tout moun renmen m. Tout moun p ap janm ka renmen m. Ok, menm Jezi ki te vin sou tè a, ki kreye nou, ki fè tout bagay, gen anpil moun ki te rayi.